mwen ye, m t al kay doktè mwen, paske nou konnen mwen menm, fò m toujou pran swen doktè, fò m toujou al kay doktè pou doktè di m kisa k ap pase. Epi tou pandan m te nan lopital la, m wè anpil moun ap rele m, I was like, what's going on? Paske m pa konn kisa k ap pase, se jis m wè moun ap rele, moun ap rele, moun ap rele m, epi tou m kay doktè. Doktè t ap pran swen bebe, t ap gade si bebe kòrèk, si bebe anfòm. Epi tou se gade m gade m wè de twa mesaj ap monte vin jwenn mwen. Epi tou gon moun ki, m wè yon mesaj di konsa, Pastè Jòj k ap pale alwa nan tèt Tati Mendel. Non, yo pa t di Tati Mendel, yo te di Masisi Mendel. I'm like, what's going on? Epi tou, m pa fè ni de ni twa, m ale vrèman vre, m antre nan link lan, m rele moun nan dabò, m pa t antre nan link lan konsa, m di moun nan, èske w ka di m nan ki dimansyon, nan ki pati ke pastè a t ap pale de mwen, paske mwen m pa renmen al tande radòt moun, paske dèfwa moun nan ap pale yon ekip lòt bagay ki pa gen sans, epi tou, si sa l di de mwen an jis nan finisman oubyen l nan mitan, paske mwen m te bezwen konnen ki kote ke l ap pale de mwen. Epi tou, vrèman vre, lè m antre ladan li, mwen wè kote ke pastè a t ap radote, fè konnen ke menm Masisi Mendel, vye bagay, yon ekip radòt li t ap di, ok. Apre sa, m wè kote ke l di l ap rele m nan Leta, se pati sa m renmen anpil, paske mwen m se yon moun ki renmen Leta, paske m se moun depi wè m pral nan Leta, se lè sa m al nan studio m fè zong mwen, se lè sa m met cheve, se lè sa m fade, se lè sa pitit m abiye tankou gason, epi tou m gen yon gran talon kikit. Sa vle di rive m rive nan kot lan, ap gen anbyans. Ou konprann? So, ap gen anpil anbyans, e pa de lòbèy, e pa de bagay ki pral fèt, ok? So, lè m tankou mwen jwenn mesaj yo, m di konsa, ok, alright. So, m ap ret tann ti tèt kot la, paske mwen m se moun ki renmen kot anpil, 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 anpil. Kounye a la, mwen te gen de twa bagay m t ap fè maten an, epi tou mwen di ban m vin pale a pastè a. Ou konprann? Mwen vin pale a pastè a pou m vin reponn pastè a, paske gon ekip pastè kalanbè, gon ekip pastè kokorat, gon ekip pastè tèt langyèt, gon ekip pastè k ap vòlè lajan moun. Ban m di w pastè, ou se yon pastè, e pa vre? Ou konn priye Bondye, ou konn sesi, ou konekte a Bondye. Mwen m se yon masisi. M se yon ougan. Sa vle di nou nan de kan diferan. Ti polemik ant pastè avèk pastè nou gen nan Orlando, paske zen an se yon zen Orlando li ye, m abite New York, pa vin foure m nan zen kalanbè w pastè. Ti bagay ant zen pastè a pastè Orlando, sa k te konn prete moun chè pou vin preche, nou pa separe kòb la byen, paske w byen di l ye. Ou di w konn al preche, ou mete gaz nan machin ou, menm kòb gaz lòt pastè a pa ba w, se la pou yo moutre nou levanjil la se yon levanjil lajan. M ap pale nòmal avè w pou m antre nan konsyans ou, aprè sa m pral di w kaka. Levanjil la se yon levanjil lajan li ye, levanjil la se yon brasaj li ye, se yon biznis li ye. Paske m kwè si w gen Lesentespri Bondye nan ou, w al nan yon legliz, w al preche, w al bay pawòl Bondye pou m tande, pou m konvèti. Epi tou atansyon, paske m nan lodi fò m konvèti, m bezwen Jezi. Boul langyèt manman w 3 fwa pa jou ak tout makak anndan manman w. Ou pa ka di m pou m konvèti. Ou pa ka ban m Jezi, ou pa ka ban m levanjil. Paske si w gen levanjil pou bay, fò w bay tèt ou levanjil la anvan. Fò w bay tèt la levanjil. Antanke yon pastè, ou pa t gen nil dwa pou vin ouvè bouch ou, vin radote, vin di sa w t ap di yo la. Ou poko anyen. Si se mwen w panse w ka fè pè, w ka bay presyon, m ap redi l ankò, ou konyen Stecy oubyen Tracy oubyen Crancy. Ou konyen l, pwòp pitit ou kreve l, se ou menm ki kreve ti pitit la. Li ansent 3 fwa, ou jete timoun nan. Si m bay manti, m bay manti, aprè mesaj ki te vin jwenn mwen lè w te bezwen achte medikaman an. Boul langyèt manman w, sa k fè m pè a, fè jij oubyen avoka oubyen tribinal, oubyen m pa konn kiyès ou pral fè rele m nan, fè l rele m. Non pa m se Tati Mendel, fanm New York la, m abite New York, m pa rete Orlando, m pa pastè, m pa nan komo, m pa nan kofyolo pastè. Nou se yon pil pastè ki nan diskisyon nan Orlando, k ap prete moun chè, k ap prete moun legliz pou fè kwazad, pou fè kaka. M pa t nan mitan nou lè nou t ap fè kaka. M gen anpil bagay m al pale devan jij la lè m rive Orlando. Pa fè m pale pat, pa fè m pale gaye, pa fè m pale grennen. An m tande w di, kisa l te di ankò? L ap fè avoka l rele m, fè avoka a rele m. Lè m rive mwen menm pou m pale devan jij la klè kon dlo kokoye. Pou m fè jij la konnen m pa pastè, s on moun ki nan lemond mwen ye. M al legliz la, prèch nou te fè m kwè nan Bondye. Aprè sa, kaka voye. M al Orlando plizyè fwa. M al nan legliz la vrèman vre. E pa manti m ap bay. Leve de men m anlè. M al jwe Orlando, se fini m fin jwe Orlando, m al nan legliz la. M gen tout resi tikè m la, m gen tout bagay, m gen flyer kote m t al jwe. Kounye a la w panse w ka vin ban m presyon, mwen Mendel tou limen alyas Gran Diva. Yon bò koko m plase sou 22 kawo de tè. Lè koko m twòp pou mwen, m chita sou machin sa, m ap kreke koko m a machin nan, m ap fè spò nan koko m. Mwen se moun ki pran flen koko m, ki pran zèl koko m, mwen fè zèl koko m kenbe ti bagay sa w wè k anlè a la, m ap fè skwat nan koko m. Kounye a w panse w ka pale avè m. Pastè Jòj, Pastè Jòj, regle zafè w gen pou regle avèk pastè komokwèl, pastè Jòj santi, pastè koko kaka ki nan polemik ansanm avè w. M pa pastè, se yon ougan m ye. Kòm se menm bagay nou gen nan men nou. Sof ke ou menm w ap pran non Jezi, w ap pyafe non Jezi, w ap fè kaka a non Jezi. Men se pa mwen menm ki fè w pa gen ofrand. Se pa mwen menm ki fè w pa nan tarif pastè Gregory. Se pa mwen menm ki fè w pa gen kòb pastè Gregory genyen. On zenglendo, yon malfektè, e poukisa w pa manje m? Manje m. Kounye a m w ap fè live ou ap site non pastè avèk madan pastè yo pa mennaj vre, yo pa marye vre, pastè a gen madanm, madan pastè a gen mari, sa vle di son jalouzi k ap fèt, m tande sè Rose te kite kay, bagay konsa pa regade m. Pa site non m nan kalanbè pastè paske m pa pastè. Mwen pa pastè pa foure nonm nan kalanbè pastè son vodouyizan mwen ye. Enpi tou bat lestomak ou 3 fwa a vin di m bezwen jezi ki jezi m pral bezwen la nan jezi w ye a jezi sa m bezwen tonnè kraze m pito mouri san jezi. Ki jezi? An jezi k nan ou menm nan e nou bezwen ban mwen? Tonnè kraze m pito mouri san jezi. Pou langyèt manman w pastè jòj ak tout 3 sant nan fè langyèt manman w. Genlè yo di w e mwen k pou vin kouvri zen lanmò sè Rose la manje w manje sè Rose ou konyen a pitit ou Tracy oubyen Cracy oubyen Crexy. Kounya m tande ou di m desann live desann video oubyen desann comment ki comment ou wè m te fè de zen langyèt ou menm a Tracy oubyen Crexy fè avoka rele m nan court. Pou m konn si m pa gen freedom lan djòl mwen, si m pa gen freedom langyèt mwen, on zen ou fin tiye on moun, moun nan pran lari, zen an pran lari, fanmi madanm nan w pa voye mò a ba li pou yo antere l, pou yo te ranje mò a, espedye mò a nan koko w, kounye a mò pase chay la sou mwen. Dan pouri gen, ah, dan pouri gen, gen fòs sou bannann mi, tonnè kraze m ap koke nan gòj ou. Nan kont a move moun. Si w bezwen zen an rive kote l vle rive a pastè Jòj. Fè videyo ankò site non m. Depi w bezwen zen an rive kote l vle rive a. Paske mwen m pa levanjil, m pa nan ko, m pa nan, m pa nan polemik ansanm avè w. Se yon peristil mwen gen, ou gen yon legliz. M pa nan polemik ansanm avè w. Ou nan polemik avèk yon ekip chawony Orlando, m rete New York. Èske se Orlando m rete? Èske se mwen k nan polemik ansanm avèk pil pastè djòl bòkè, pastè masisi anba kabann, pastè masisi an kachèt, ou nan kont ansanm avè yo? Bann nou tout se menm, n ap foure zozo nan bouda nou, n ap foure zozo, n ap foure fo zozo nan bouda nou, n ap foure bon zozo nan bouda nou, n ap fwote krèk, n ap fè tout bagay anndan legliz. Ou pa t gen legliz, yo te fè w favè, yo ba w 2 jou nan legliz la pou fè yon jèn, ou bay jèn nan yon non pou fè kòb. Ki kòb pou yo te ba w la ankò? Ou pa gen EIN number, yo ba w yon kote pou w travay. San w pa bezwen EIN number, ou pa peye taks, ou pa peye yon merd. N ap pran lajan moun. Mwen m bezwen konnen si fidèl koko kaka sa yo ap toujou mache nan legliz pastè Jòj mache a. Èske gen fidèl koko kaka k ap asepte pastè Jòj kanpe pou l ap di w Bondye ap vini pou l ap preche w levanjil? Pastè Jòj ou wè m te ba w vag. Pa fè pa fè m fè pa fè lòt semèn nan m fè w al chèche travay pou travay wi. Paske m se moun si tèlman ap pa lalwa nan koko m ap fè m ap eklèsi chawony k ap mache nan legliz yo. Ah ou pral ou pral ou pral oblije kondwi bòs. Oubyen al chèche travay nan McDonald ou pap pastè ankò non. Ah kounye a pastè se lekòl wale aprè sa pitit wal hehehehe pastè Jòj di konsa lòt pastè a pa menm al lekòl menm li pa menm pran kou. Mezanmi nou tande zen an e pa mwen ki bay zen an non. pastè yo ankò k ap bay zen an. Sa vle di pastè se pa yon bagay ou fèt espirityèl, se pa yon bagay Bondye mete nan ou, se lekòl ou ale. Ban m Google lekòl la pitit, m al pran 2 klas, tonnè kraze m pral ouvri yon legliz. Oh yeah! Bon m potko konn alada pastè a, m potko konn zen pastè a, pastè Jòj ban mwen l. Timoun, m potko konn alada pastè a, m potko konn zen an. Pastè Jòj ban mwen se lekòl w ale, m pral pran yon mwa klas. Wè yo ba yon mwa, m pral pran 3 mwa pou pastè pa m nan bande. Le Senyè lapè Jezi avè w. Oh m gen vwa. Oh, sa m pral remèt. Oh banm zen pastè a nan voice la. Ou di lòt pastè a pa menm fè on mwa lekòl. Sa vle di se lekòl ou jis ale aprè sa cheri tande w tande w pastè. Pa gen kesyon de Jezi konekte pa gen zen koneksyon. Koneksyon se ou pou fè pèp la wè gen koneksyon. Chakolokolo kolo kaka. Sa w tande a pitit le sentespri.